Labib di nan Jenèz 3, le vèsè 9, Mais l'Éternel Dieu appela l'homme et lui dit, Où es-tu? M pase pou m vin di w konsa ke Dye ap rele w. Kote l te mete w la, li pa jwenn ou la. Gen de kategori de moun ke Dye ap rele. Yon kategori de moun ki te avèk Bondye, men ki lage Bondye. E dezyèm kategori a, se yon moun ki poko aksepte Jezi Kris kòm Sovè e Mèt li. Mwen vin di w ke menm jan Jezi Kris te antre nan jaden an oubyen Bondye nan ansyen alyans, Bondye te antre nan jaden an vè Dye. Jodi a, pandan ke w ap gade m nan la, Jezi Kris ap rele w. Yo te mouri sou lekwa di Kalvè pou ou, yo te krache nan figi l, yo te maltrete l, yo te pèse bò kòt li. Jounen jodi a, ou ba l do, pa vre? Enben m ap di w, Jezi Kris pa yon lòm, li se yon Dye. Se lòm, lè w peche kont li, li pa janm padone, men Jezi Kris, l ap padone w. Aswè a, oubyen maten an, a kèlkeswa lè Jezi Kris ap rele w, l ap mande w kote w, paske kote l te mete w la, li pa jwenn ou la. Vin jwenn li avan l twò ta. Bondye beni w.